pèp la, diskou nou te genyen lè nou t ap mete moun Lasalin deyò, diskou nou te genyen lè nou t ap mete moun Bèlè deyò, nou t ap di yo, fòk gon tranzisyon nan peyi a, fòk gen yon konstitisyon. Nou te di yo sistèm nan bout, fòk sistèm nan kase. Èske jodi a nou kapab fè yon tèt anba sou manman Dyego, sou manman moun Lasalin yo? Nou di non. Se sa k fè nou pa rekonèt okenn minis ki la. Nou pa rekonèt okenn gouvèneman ki la, paske fòk batay la kontinye pou pwosè Petwokaribe a fèt, pwosè Demalòg fèt, pou moun Lasalin, pou Dyego, tout jounalis yo jwenn jistis. Lè sa a, nou menm, n ap di tranzisyon sa a se yon tranzisyon de ripti, lè sa a ap gen dyalòg nasyonal. Men, tout nèg k ap pase pa anba kab, nou tande Lanbè, de Lanbè, twa Lanbè, nou di nou pa rekonèt ni Lanbè, nou pa rekonèt ni Ariel, se pèp la ki pou fè konsansis la, sosyete sivil la, sektè demokratik ki pou ale nan opozisyon an, pou di men.